Piske nou pa ban m tan. A, mesye, mesye, lapè. Piske nou pa ban m tan. Gade, piske nou pa ban m tan pou m tande de pati yo relijyezman, wè, nou pa ban m tan pou m fè sa, piske gen de pati, gade, piske m an prezans de pati, chak pati yo gen sètifika medikal, bon mwen menm, m ap fè ce que de droit. Nous vous promettons que les avocats M ap fè ce que de droit. Vont se discipliner. Merci beaucoup. Majistra, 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 nou ne comprenons pas ce comportement, majistra. Enben, ok. Majistra, avez-vous peur du dossier, majistra? Enben, majistra, nou konprann. Tourné en bourrique. Il y a eu voie de fait sur des journalistes. Des journalistes ont été frappés. Je suis stupéfié de voir la décision du commissaire du gouvernement. Pourquoi n'a-t-il pas demandé une enquête? Parce que Dieu seul sait, ces journalistes ont frôlé la mort. Écoutez Dimanche qui raconte l'histoire. Kisa li deside menm? Mais apparemment, je ne sais pas, il n'a pas décidé, il n'a pas soumis la décision prise aux deux parties. Nous sommes dans le flou, nous sommes dans la confusion, nous-mêmes en tant qu'avocats des journalistes et de tous les autres journalistes qui sont victimes de brutalité policière, de brutalité de la part d'autres individus, nous-mêmes en tant qu'avocats, nous disons ceci, nous sommes là pour les défendre et comme de fait, nous les défendrons jusqu'au bout. Merci. Et de toute façon, c'est dimanche, avec beaucoup de journalistes, parce que moi-même personnellement comme avocat, nous toujours, ça fait 2 semaines, une semaine de cela, mais toujou ap defann yo paske gen plizyè lòt jounalis ki viktim. Mwen sonje ke gon jounalis ke yo te bat, il a frôlé la mort, li vin nan kabinè Maisonneuve vin defann li. E nou di sa, le commissaire ne mettra pas ce dossier dans un tiroir. Les avocats promettent de faire le suivi de ce dossier, et ceci jusqu'à ce que justice soit rendue à qui justice est due. Merci. Men, Le contexte, se kontèks la, Majistra. Ka defann nou sou sa ke li di a. Majistra, nou menm kòm jounalis ki te rantre anndan, nou pran yon gètapan. Kote ke mesye sa yo, ki t ap dirije pa yon sèten enjenyè, m pa konnen l, m pa konn non l, paske nou menm jounalis nou pa t gentan fè entèvyou, yo pa t ba nou letan pou nou te fè entèvyou. Otomatikman, John ap rantre nan espas la, l ap fè foto, men nou gen imaj yo la, tout imaj yo la. Mesye sa a, men ni, men ni, de mesye sa yo, se de bouwo yo, paske mwen m pa konn misye. Men de nèg sa yo, se yo m konnen. Men sa k te rive menm. M pa konn mesye sa yo. M ap bon, kounye a m pral di sa k rive menm. Sa k te rive menm. Majistra, men sa k rive. Otomatikman, mwen voye, m ap pale avèk yon mesye a, mwen gade m wè John ap pran kou. M wè John ap pran kou. Pandan John ap pran kou, John Peterson. Wi. Pandan John Telamour ap pran kou, epi mwen. Entre les mains de qui? Mesye sa yo, de mesye sa yo. Mesye sa yo. Kite, kite. Men, misye, misye. Nou gen foto yo. Nou pa konn non yo. Nou gen foto yo. Les photos sont là, magistrat. Ok. Kounye a majistra. Lè m wè John ap pran kou, epi misye pran yon blòk, e pa yon blòk non, yon. Jounalis, jounalis, ou bare avoka. Wi, mèt, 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 mettez-vous devant lui, mettez-vous devant lui, mèt. Premye bagay m ap di w majistra, jounalis yo, yo gen zam wi, zam yo se mikwo, se kamera, se telefòn, se manyetofòn. Poukisa w pa reponn? Non, m ap reponn, m ap reponn, m ap reponn. Majistra, e madi, yon ansanm jounalis, nou te sou Chandmas la, nou t ap konstate kòman ONI t ap fè yon ansanm doperasyon. Li te kòmanse depi lendi. Nou menm kòm jounalis, nou te deside, nou di fòk nou rantre nan espas la pou nou gade kisa k gen. Nou fè yon premye tantativ, te gen yon ansanm dajan ki se ajan sekirite piblik ki te la. Mentenan, nou mande yo èske nou ka antre? Yo di non, nou p ap ka antre. Te gen dè ajan de polis tou ki te la, ki te ajan udmo ki te kanpe deyò a. Yo menm yo pa t envòlv nan kesyon an kòmsi ap fè sekirite, se te sekirite ONI yo plis mesye sekirite piblik yo ki t ap jere kesyon an. Aprè sa tou nou te vin konstate genyen moun nan pwoteksyon sivil ki te pase. Epi jounalis yo nou di, ebyen fòk nou rantre anndan pou nou wè kòman pwosesis la ap dewoule. Mentenan, ajan di nou pap ka pase, pase de lotre kote, nan baryè ki bay sou DDO a. Baryè ki bay sou DDO a. Se nan Klès Oksijanti aksyon an pase. Mentenan, lè nou rive, nou jwenn obstriksyon, yo pa vle nou antre. Nou di, ajan di non nou pap ka antre. Nou di mesye, piske yo di nou pap ka antre, la gon ti espas nou ka foure kamera la nou pou n fè imaj, fè imaj la epi pou n ale. Pandan nou fin di sa, gen yon responsab mwen tande ap rele enjenyè. M ta swete ke li menm pou l ta vini la tou. Enjenyè, li di fè jounalis yo antre. Nous étions 8, majistra. Lè n antre, yo e m ap pale avèk responsab la. Epi l di mesye lave men nou. Nou di a, nou di responsab la, nou p ap ka lave men nou paske resipyan yo vid. Li di gen dlo nan doum nan. M di m sot yon moun foure men nan doum nan, m p ap foure men ladan l. Epi genyen John Peter. Pandan John Peter li menm se foto jounalis li ye, li kòmanse ap fè foto. Depi atè a l ap fè foto. Mwen menm m ap pale avèk responsab la ki se enjenyè a. Pou pa vini sou fè. Non, m ap vini sou li. Oh, majistra, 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 majistra. La, Mobile. La mise en contexte. Ouais, c'est Je suis journaliste, magistrat. Je ne peux pas parler n'importe comment. Mais écoutez, il faut que nous élevons un peu avant de revenir sur la question qui est bel et bien posée, magistrat. Men majistra, m ap reponn akizasyon, m ap kòmanse nan jenèz la, eskiz mwen. Ou ba l yon kout pwen, li tonbe. Majistra, ekoute. Gade, nou pa bezwen tout sa la. Non, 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 majistra, fò m eksplike. Fò m eksplike, majistra. Paske mwen, fò m eksplike. Paske m devan la, gade, m devan tout majistra. Reponn sou fè a. Sou fè ki pase a. Sa w ap di m yo la se rakonta. Men majistra, se kòmansman. Reponn. Li di ke ou ba l yon kout pwen. Majistra. Quelle est la situation qui a été Li te vèse pa rapò. Non, tann mwen. Gade, li di m ke ou ba l yon kout pwen. Wè. Li vèse dè grimo de san, epi, epi, li tonbe. Se sou sa ke m bezwen w reponn. Men m ap reponn wi, majistra, paske mwen, paske mwen sipoze fè, retrase fè a, paske mwen. Pa di w se nou menm anplwaye ansanm avèk jounalis yo te anndan avèk sekirite. Kòm se sekirite piblik yo te deyò a, devan baryè an, polisye yo menm te gon grenn polisye avè yo. Nan menm moman an, lè kamera sot tonbe, e le moman, bon, m repete, se konsa, o, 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 m ap vin ban m presyon la, e nèg la rete. Epi menm moman an, tout batay mare. Lè batay mare, ate kòlèg la, kòlèg la, a di bay kòlèg la yon kout pye, on a antre diskisyon. An palan de dimanch. Antre dimanch e. Wi, pandan diskisyon an. Batay la te fèt antre ki moun? Se kòlèg la ansanm avèk Dimanch. Nan pandan Dimanch pouse misye kout pwen anba zye. Pandan l pouse kout pwen an, nan misye menm fonse sou li. Pandan l fonse sou li, mwen menm k ap vini. M ap di, a o, otan, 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 sa k gen la, sa k gen la. La mwen m kwaze ak kòlèg la, m di, o, bon, kounye a n fèk antre la pou n ap fè pale anpil. Menm moman misye sou de moso, pandan m ap bay, l ap sòti, l ap dechire l anba kò nèg yo, l pouse m yon kout pwen. Kout pwen l ban mwen an, m pran kout pwen an nan tèt paske m te, kòmsi m te kon, lè m te timoun m te frape nan tèt deja. Menm moman men m kouri san, m sot tonbe, adoken, te gon adoken m te bay moun yo espas. Men mèt lan, nou met fè moun yo kanpe dèyè adoken an, pye a sot tonbe sou adoken an. Malgre sa, lè moman wè yo kòmsi y ap di yo gen wòch k ap tire a, se le fait que lè m vin tonbe an. Ekoute, se kout pye a ki fè w tonbe sou adoken an. Kout pwen an, pandan kout pwen an, kout pwen vètij la pran m. Vètij la pran m. Mèt la, kite yo ba nou lapawòl. Kounya la m di, kounya la mwen di, woy m pran kou, m pran kou. Lè pandan m di m pran kou an, epi menm moman m fè konsa vètij la tou pran m, m sot tonbe. Kiyès ki te ba w kout pwen an? Dimanch ki ban m kou an. Magistrat, il y a un problème. Cette dame est en train de chuchoter des mots. Non, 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 elle chuchote des mots. Elle chuchote des mots dans les oreilles. Non, non, c'est pas ça. Magistrat, plaise à vous de demander à cette dame de laisser la salle. Elle chuchote des mots dans les oreilles de... C'est pas sérieux, ça. Magistrat, c'est fondamental. Se pa nan gagè nou ye la, non. Elle chuchote des mots. C'est fondamental, magistrat. Si vous donnez la parole à quelqu'un, et si vous donnez la parole à quelqu'un, magistrat. Se pa nan lari a, nan manifestasyon. Wi, magistrat, c'est ça, merci. Sa vle di kwa, magistrat? Ok. Non, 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 magistrat. Non. Magistrat, non, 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 non. Magistrat, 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 magistrat. Mèt Caleb Jean-Baptiste, je ne vais pas accepter une telle propos. Magistrat, magistrat que vous êtes, je ne peux pas accepter. Jan nou wè la, se yon demwazèl kote k ap denonse yon agresyon. Swadizan di konsa ke tout moun pa gen dwa kole 1 mèt 50, kounye a pou chèf la gen dwa pou l ban m kou. Ki bagay sa? M pa gen dwa pou mesye a vini l ap bwade men m fanm ansent. L ap bwade men m fanm ansent. Men kiyès ki ba w kou a? On chèf ki ban m kou a wi. On chèf ki ban m kou. A vle di se chèf li gen dwa pou l ap bat moun. Ki kaka sa? Pa gen bagay konsa. Swadizan se nan tranble. Yo pran 400 moun. Swadizan di depi l fè 10 è, tout bagay fini. Pa gen bagay konsa. Mwen gen dwa. Mwen nan peyi m. Moun pa ka ban m presyon. Moun pa ka ban m presyon. M pa ka nan peyi m pou moun ap pase m dwa. Pou m pa gen dwa. M vin pran kat. M pa ka nan travay. M pa ka nan travay. Swadizan di depi l fè 31, tout bagay close. Pou m pase pran chèk mwen. Pou m pa ka pran l pou m fè kat mwen la. Pou di m non. Nou pa fè kat mwen. Ki inite nan lapolis sa ki ba w kou a? M pa konnen yon simo. Yon simo ki ban m kou a. M pa konnen utmo, m pa konnen swadizan sa dèyè a. M pa konnen. Ki sa w mande? Alò se konsa sa ye la e nan Mesye avèk tout moun. Make! Men pou m make la! Men pou m make! Li tire kou, li tire kou sou tout moun! Li tire kou sou tout moun! Sa vle di nou se Ayisyen, nou pa gen dwa! Men nou pa pwòp se konsa yo menm! Ti dam nan Li pa gen dwa! Li pa pwòp! Mwen nan lig! Mwen ti fè lig! Mwen nan lig! Pou mesye a parèt! Pou l ban m kou! Arete se chèf! Se chèf li ye! Li fout kout bwa nan bwa li. Li fout kout nan tèt li, l ap ba tout Kouri! L ap kouri! Depi vandredi m ap mache la. Depi vandredi wi n ap mache la. Ou vin fè sa pou vin fè? Nou vin fè. Kounye a la men chak lè baton ap ba moun nou pa vle moun. Men kou a, men grann mwen moute la. Li pa koule si. Èske yon inite ki dwa fè sa, swadizan di w la pou pwoteje e sèvi pou moun nan ap bat moun. Pou moun nan ap bat moun. Se paske Ayisyen pa konn dwa yo ki fè y ap fè yo nenpòt bagay. Hein? Yo pa konn dwa yo menm lè y al lekòl. Se kòmsi yo pa t janm dwe al lekòl.